Kisa ki ADHD an? Hi guys, kòman nou ye? Se Daphné. Mèsi paske w deside pase yon ti tan avè m, yon ti moman avè m. Men mwen te resevwa yon kòmant ki mande m, Daph, kisa ki ADHD an? Ebyen, ann ale. Premyeman, ADHD an se yon maladi mantal li ye, ok? On disorder mantal li ye. On medical doctor ki diagnose li. Li gen yon estimasyon de 8.4 timoun genyen ADHD. Nan pa sèl timoun ki genyen ADHD, granmoun genyen ADHD, ok? Men li plis difisil pou ka konprann symptoms yo nan timoun ke granmoun. Poukisa? Paske symptoms ADHD yo, anpil moun ka gen, ka konflikte avè l, anpil moun genyen l, men sa pa vle di ke moun nan gen ADHD. Tankou ou ka bliye pou peye bil yo, tankou si moun ap pale avè w, ou santi w lwen, oubyen si w gon bagay enpòtan pou ka fè, ou ka bliye fè l, tankou si w pral lekòl pafwa ou ka bliye etidye. Sa yo ta sanble se siy de ADHD. Donk li ta sanble se ADHD ou ta genyen, men li pa ADHD ou genyen, ok, ou just ka bliye. So, li gen 3 diferan type de ADHD, ok? Li gen impulsive, tankou depi w wè bagay lan, ou sipoze fè l kounye a, ou pa ka tann, ok? Apre sa, li gen hyperactivity, tankou ou toujou hyper, ap ponpe, ap kouri, ou pa ka chita, ap bagay. Oubyen, ou ka mete yo toulède ansanm. Tankou si ou ta gen ADHD epi tou ou pa pran swen sa, li ka devlope kòm yon lòt maladi. Kijan li ka afekte w? Li ka afekte w nan travay ou, li ka afekte w nan lekòl, li ka ba w depresyon, ou ka gen mood disorders, tout sa yo ladan, depi w pa trete l, li ka koz pwoblèm sa yo. Mwen vle fè w konnen ke ADHD an pa sanble menm jan avèk tout moun. So, ou ka genyen l, li sanble yon jan, yon lòt moun ka genyen l, li sanble yon jan. Se sa fè li gen 3 kalite. Menm lè gen 3 kalite an, jan your anatomy is, e pa jan yon lòt moun anatomy is. So, li vrèman enpòtan pou ka konprann ki sa k negatif lakay ADHD pou ka pran swen tèt ou oubyen pran swen pitit ou. Kijan w ka trete sa? Ou ka fè terapi, oubyen ou ka pran medikaman. Dietary, gade sa w manje. Si l gen anpil sik ladan, manje l, ok? Tankou diri, li gen anpil sugar. Ou konnen gen, ou manje plis protein, ou manje plis vegetables, natural sugar, li, you know, ou fè atansyon. Ou vrèman gade lè w ap achte tankou ji yo ki gen koulè yo, food dye, li ka ajite l, you know, li ka ajite l. So, you have to be very careful. Epi tou, si se yon moun ki renmen bliye, kòmanse ekri tout bagay w ap fè. Ou mete step, premyeman m ap fè sa, dezyèmman m ap fè sa, twazyèmman m ap fè sa. L ap ka ede w avè sa, w ap ka balanse l, w ap gen yon schedule, w ap gen yon agenda. Pou menm pou timoun tou, montre yo kòman pou yo fè l. Mwen ta swete ke mwen te reponn sa m te sipoze reponn yo pou nou. Si nou ta vle m kominike plis de sijè sa, di mwen anba, epi tou m ap kominike plis, ok? Pa bliye pou ka abone, pataje, like, e m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye!